Bonjour, bonsoir mes amours, kòman nou ye? Se Churchou Familia ki rantre lakay ou ansanm avèk yon lòt bèl ti videyo pou ankò. Jodi a la, kisa ke m vin prepare, se krèm ke nou fè pou nou kouvri gato a. Sa yo vann li isit lan tou pare. Ok, w ap jwenn li nan nenpòt makèt isit la. Sa se Nestlé, leche condensado, e apre sa, m gen 2 kiyè poud lèt. Ok, ou kapab sèvi avèk nenpòt poud lèt. Kòman ke m pral prepare li? Si w ta renmen wè kòman m pral prepare l, m ap di w pou rete nan videyo a jiska lafen. Espesyalman, m ap remèsye tout moun, m ap remèsye tout moun ki abòne ansanm avèk chanèl sa. M ap remèsye tout moun ki te la avan depi lè m te kòmanse. Yon gran, gran, gran mèsi. M p ap sispann remèsye nou paske san nou menm travay la pa t ap kapab avanse. Ok, jan m di nou an, n ap jwenn sa nan nenpòt makèt isi a. Te gen yon fanatik ki mande m pou m prepare l pou li, se sa k fè mwen pote l pou li. M pa fè anpil, gen gwo nan sa sa, mezi 200 ml, ok. Nou pral prepare l kounye a. Ok, mes amours, se yon likid li ye, nou wè. Se enpòtan pou nou mete l byen, byen, byen glase. Si l posib, nou kapab achte l. Pa egzanp, si n achte l nan jodi, nou mete l glase nan demen si ve, nou prepare l. Paske fòk tou de byen glase, ni Nestlé a, ni sa, ok? M pral mete poud lèt la. Kounye a la, m pral vire l pou l ka blend. Ok, kounye a, lè l rive nan pwen sa, m prale, m ap ajoute yon ti Nestlé ladan l. Se pou l ka dous, m p ap mete anpil paske sa fè m pa t tou brase l avè l tou, mwen pa t genyen anpil krèm, e sa fè m pa bay li avè l pou si m mete twòp Nestlé. M pa bay, ok, m pa t ap fè anpil tou, e sa fè mwen fè l ansanm avèk yon sèl la. Ok, kounye a la, m ap fè yon ti rebat li ankò, apre sa pou m kapab montre nou. Ok, kounye a men li, nou wè. Se te gen yon fanatik ki te mande m kòman m kapab prepare l, se sa k fè m pote l jodi a. M pa fè anpil, se jis m te vle prepare l pou nou kapab wè jan m kapab prepare l. Ok, kounye a, si w ap fè plis, se jis ajoute plis bagay. Tankou, gen moun ki, m kwè mezire yon lit nan sa, gwo a. Kounye a, ou kapab mete demi nan Nestlé a lè w ap fè l, epi w mete yon 3 gwo kiyè poud lèt. Ok? Se te tou. Mes amours, men poukisa ke m te tou moutre nou kòman w kapab prepare krèm pou fè gato a. Jodi a 12, ok? M gentan gen 11 è. Nan nwit, m filme videyo a, nan videyo kote m t ap fè krèm nan. M t ap moutre nou kote m t ap prepare l la. M gentan gen 11 è la. M panse m ka lage videyo sa nan menm jou 13 la nan aprè midi. Sa pral depan si m pa okipe, ok? M te jis vle fè mari m nan yon ti sipriz paske demen si Dye ve ki ap 13 lan, paske m gentan gen 11 è talè la, li demen tou. Ok. Wè lè sa bebe poko dòmi, bebe pa dòmi bonè. Ok, se anivèsè l epi m chwazi fè ti sa yo, m mete yon ti ansyen foto ansanm avèk yon nouvo foto. Ay! Ok, m prepare sa yo pou li, m fè gato a pa vrèman gwo, e sa k fè nou wè m pa t itilize anpil anpil bagay pou m te fè li. Paske m achte krèm nan nan makèt la. Lè mwen achte sa ki gen yon kilo a, rès la toujou rete gaspiye. M pa t vle kòmsi fè anpil, paske tou m pa t ap fè yon gwo gato. Mari m nan pa vrèman renmen gato. M pa vle kòmsi pou l al rete la nan frijidè a p ap fè anyen. Men malerezman, sa m t achte a twò ti jan twò piti paske m te vle fè dekorasyon an pi konplike, pi bèl, ok. Men, Chantilly a lage m nan wout. Ok. Se konsa l rele isit la. Jan m di nou, n ap jwenn li tou prepare nan makèt lan konsa. Tankou vini nan bwat la, konsa nou menm pou nou jis blende l oubyen bat. Nou kapab fè l nan blendè tou wi, si nou pa gen sa nou wè m itilize a. Paske nan blendè, l ap toujou menm bagay la. Sof ke prepare l nan tèm ke m moutre nou an. Ok, ti panye sa nou wè gen bagay la, yo rele l isit la. Gen yo fè tankou se sa kafe di manyan, tankou nan maten ou mete anpil bagay kòmsi ou konnen moun ka fè, moun ka manje nan maten. Konprann, ou mete ti fwi epi gen chokola tou. E sa se yon sòt de sa chokola ke m fè. Ok, nou wè li gen anpil lòt bagay ladan, li gen yogout, li gen ji, li gen chokola, li gen yon bèl tas ki ekri I love you. Si nou kapab wè l, ban m montre nou l pi prè. Ok, nou wè. Li gen anpil lòt bèl ti detay ladan li. Ok, mes amours, se trè senp ou kapab fè yon moun ke w renmen yon ti sipriz, yon moun ke w renmen ou kapab fè kè l kontan. Se vrèman senp. Li nan nwit jan m di nou an. Mwen chwazi filme videyo sa, mari mwen pral vini talè nan minwi paske aprè midi l travay. Li pral vini talè nan minwi, mwen menm mwen te chwazi fè sa ki te pou li. M pap kapab gentan montre nou reyaksyon l paske l ap vini vrèman ta e mwen menm la dòmi gentan nan je m tou. Ok, paske m gen 11 è di swa la. Videyo sa filme nan nwit. Ok mes amours, se te tou pou ti video a, m te tou pwofite moutre nou kòman n kapab prepare krèm nan paske te gon fanatik ki te mande m ni. M espere nou enjoy ti video sa epi pataje l ansanm avèk anpil zanmi, fanmi pou plis moun kapab vini nan chanèl la, pou m kapab gen plis moun m kapab ankouraje tou pote plis bagay pou nou. Ok, gade lè l ye m ap filme yon video pou nou ok. M espere nou enjoy ok, yon gwo bizou kòm nou konnen deja m renmen nou anpil. Bye bye. Bye.